Bonswa tout moun, mwen se Alexandre. Jodi a la mwen pote yon lòt videyo pou nou, yon videyo ke nou t ap tann paske anpil moun poze m kesyon sa a. Enben, jodi a mwen pral montre w ki kote ou ka fè demand viza peyi Turquie a. Nou konnen mezanmi gen anpil fo sit ki ap bay viza peyi Turquie, enben nan videyo jodi a mwen vin montre w sit ofisyèl ke peyi Turquie mete la pou fè demand viza pou ka vizite peyi sila. Nou konnen nou menm Ayisyen k ap vwayaje avèk yon paspò ayisyen nan men nou, ebyen nou bezwen yon viza pou n ka vizite peyi Turquie. Ebyen, devwa pa m jodi a, se pou m montre w ki kote, ki sit ofisyèl, ki bò pou ale pou fè demand viza sa. Nou konnen peyi Turquie li menm li aksepte w vizite peyi l la avèk yon viza elektwonik. Mwen toujou eksplike l, yon viza elektwonik se yon viza ki fasil pou fè demand li, ou pa bezwen deplase. Depi w gen òdinatè w oubyen yon telefòn entelijan, depi w gen entènèt, ou ka fè demand viza w. Ok. Sit kote pou fè demand viza sa, ebyen sit la se www.evisa.gov.tr. evisa.gov.tr, men ni, sa se sit la, men ni. Sa se sit kote ou ka fè demand viza pou vizite peyi Turquie. Make l, se evisa.gov.tr. Depi w parèt la, enben, ou sou sit ofisyèl la. Ou mèt fèmen zye w, enben, ou ka fè demand viza w alèz. Men ni, ou ka wè la, li di w electronic visa, se viza elektwonik, jan mwen te di nou an. Li ba w eksplikasyon la, li di w in three steps, ok, sa vle di an 3 etap, viza elektwonik ou prè. Li ba w eksplikasyon la, li di w etap 1, se aplike, ou aplike. Etap 2, se peye, ou fè peyman w. Epi 3, se telechaje viza w. Ou aplike, ou peye, epi ou telechaje viza w san pwoblèm. Se trè fasil. Ou menm ki ta renmen al vizite peyi Turquie, enben, kounye a la, jan w wè l la, ou wè se yon bagay ki vrèman fasil pou fè demand viza w. E ou ka fè demand viza w pou kò w si w vle. Konsa tou, si w vle pou yon moun ede w, ou ka toujou fè yon moun ede w. Men, lesansyèl se ke ou konnen ou menm ou ka fè demand viza w pou kò w si w vle. Paske ou konnen sit ofisyèl la kounye a, e ou p ap pran nan fo sit, enben, sit ofisyèl la se evisa.gov.tr. Nou konnen, sou entènèt la, gen anpil sit, gen anpil fo sit k ap bay viza. Enben, mwen vle pou nou konnen sit ofisyèl la, paske imajine w si w al fè demand yon viza epi w pa konnen, w al pran nan yon fo sit, enben yo ba w yon fo viza, imajine w ou peye kòb ou, epi ou achte yon tikè, ou rive nan èpòt nan peyi Turquie, lè w panse w pral vizite peyi a, epi ou parèt a yon fo viza, se si yo p ap kite w antre a yon fo viza, e se pwoblèm. Lè konsa ou pèdi kòb tikè a, ou pèdi kòb ou te peye pou frè viza, ou pèdi tout bagay. Donk, ou konnen, si w vle fè demand viza w, se evisa.gov.tr, sa se sit ofisyèl ke gouvènman an mete la. Ebyen, avèk sit sa, men ni, se ofisyèl, ou ka wè, men ni la, République de Turquie, men ni, e ou ka wè la, sa se ministè dè zafè etranjè, men ni, se sit ki ofisyèl la, e tout sa yo la, sa se metòd de peyman, sa se tout fason ou ka peye. Si w gen pou w peye, se si w ap bezwen yon kat de kredi oubyen yon kat de debi, e sa w genyen an pou w peye, paske peyman an se an liy, ou pa bezwen deplase. Depi w gen youn nan sa yo, tout sa yo wè la, se fason pou w peye, se fason w ka fè peyman an. Majorite nan nou, nou genyen Visa, nou genyen Mastercard. Men, tout lis sa ou wè la, se metòd de peyman. Kenpòt sa ou ta genyen an, enben, ou ka itilize l pou w fè peyman e frè viza sa. E viza sa, ou aplike, jan m di a, ou peye, epi ou telechaje viza w. Ou pa bezwen deplase, rapid rapid, ou gen viza w pou monte avyon pou al vizite peyi Turquie. Viza sa, w ap ka rete vizite peyi a. Viza sa ap pèmèt ou rete vizite peyi a pandan 90 jou. Eben, e trè fasil, si ou vini la pou fè demann viza w pou al vizite Turquie, depi w fin antre sou sit la, pwochen sa ou fè se klike sou sa a la ki di Apply Now. Eben, sa vle di aplike mentnan, ou klike la. Depi w klike la, l ap mennen w kote pou aplike. Men ni, la, li mennen w la, sa se peyi oubyen rejyon. Eben, la, sa w ap chwazi la, se peyi ki fè paspò ke w ap itilize pou vwayaje a. Pa egzanp, mwen menm, ann di, ann pran egzanp lan sou mwen menm, mwen gen yon paspò ayisyen, donk si m ap fè yon demann viza pou m al vizite peyi Turquie, se ak paspò ayisyen m nan m ap antre vizite peyi a, enben, la m ap chwazi Ayiti, paske peyi ki fè paspò m nan se Ayiti. E kote w ye la, Ayiti, ok, men Ayiti, ok, donk, e la, bon, li tou nòmal la, paspò òdinè, ou chwazi sa a. La, si se yon paspò diplomatik ou gen, bon, e se si, e fò li rete pou m verifye, se si, si yon Ayisyen gen paspò diplomatik, se si li ka petèt vizite Turquie san viza. Fò m ta verifye sa, enfòmasyon sa, sa m pa konnen, fò m ta verifye l avan. E m pa ka kouri di yon bagay m pa konnen, men mwen plis kwè si paspò a se yon paspò diplomatik, mwen vrèman kwè ke petèt li p ap bezwen yon viza pou l antre vizite peyi a. Men, antouka, li rete pou mwen verifye sa, paske m pa ka kou di nou sa m pa konnen. Men se, m bay yon 60% ke kòmsi nan tèt pa m, m panse yon moun ki gen yon paspò diplomatik nan men l p ap bezwen yon viza pou l ta vizite peyi Turquie. Antouka, m ap verifye sa, paske m pa ka kouri bay yon enfòmasyon ke m pa konnen. E, ok. Donk, la, se nou menm, se paspò òdinè nou genyen. Donk, nou pa pral chwazi paspò diplomatik. Dayè, majorite nan nou, nou pa gen paspò diplomatik. Donk, se paspò òdinè, ou chwazi sa la, epi ou mete kòd la, kòd sa w wè la, ou ekri li. Pa egzanp, mwen menm, m ap ekri N, sa sanble yon S, non, sa se yon H, sa se yon H, N H K R, epi sa se yon R ankò, epi M. Donk, ou ekri l jan w wè l la, epi ou klike la, ki se Save and Continue. Ou klike, epi ou kontinye ranpli tout enfòmasyon yo mande w pou ka fè demann viza a. Ben, depi w fin ranpli, ou konnen ou fè peyman w, ou itilize kat ou pou peye, epi apre ou telechaje viza w. Lè w fin telechaje viza w, konsèy pa m pou ou, se enprime viza w, paske li bon pou gen viza w nan men w, ou enprime l, ou gen l nan men w, enben ou prè la pou w monte avyon, ou prè pou w vizite peyi Turquie. Gen anpil avyon, anpil konpayi. Dayè, konpayi, alò gen lòt konpayi ki fè l, men w ap plis jwenn Turkish Airlines ki fè vwayaj ale antre nan peyi Turquie. Dayè, konpayi sa se yon konpayi turque. E depi avan ou moute avyon an, anpil fwa y ap mande w pou yo wè viza w. Donk li bon pou enprime viza w pou gen l nan men w. E lè konsa ou asire w. E mwen te fè videyo sa, se nan objektif pou m montre nou sit ofisyèl kote ou ka fè demand viza pou al vizite peyi Turquie. Paske gen anpil fo sit sou entènèt la, enben, mwen te vle asire m ke mwen ba nou sit ofisyèl la. E si ou renmen videyo a, pa ezite kite yon like pou mwen, pa ezite abòne ak chèn nan, paske m toujou pote anpil bèl videyo pou nou. E si w abòne, sa ap ankouraje m kontinye. Eben, se sa m te pote pou nou. E mwen se Alexandre Diné, m ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo, kote m pral pale de yon lòt peyi. Babay tout moun, mwen renmen nou anpil.